Ou menm, toutotan ou poko marye, ou pa lib avèk mennaj ou. Amèn. Ou pa lib avèk mennaj ou. Toutotan ou poko marye, ou pa ka kenpòt lè lakay mennaj ou. Toutotan ou poko marye, ou pa ka sòti a kenpòt lè a mennaj ou. Amèn, paske ou limite. Yo poko konnen w marye. Lòske w marye, kounye a ou ofisyalize maryaj ou, enben ou ka pati avèk mari w, kèlkeswa lè a, èske w konprann, kèlkeswa lye a, ou kapab ale ansanm avèk mari w, madanm ou, paske piblikman nou ofisyalize maryaj la. Enben maryaj la li ofisyalize jodi a devan Dye e devan tout moun ki la, a la glwa de Dye. Donk, nou menm antanke sèvitè de Dye, pastè e titilè de legliz sa a, e donk eli pa Dye e legal pa leta, avèk otorizasyon sa a, donk, e je déclare mari et femme, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Aplodi le Seigneur, aplodi le Seigneur, aplodi le Seigneur. Donk, gen yon bagay nou konnen ke tout piblik la ap tann. Nou pa renmen fè sa non. Donk, nan legliz kote m leve, nou pa renmen fè sa. Men, donk, nou konnen ke gen moun ki renmen fè sa. Donk, y ap tann sa. Donk, nou oblije. Donk, nou pral mande ke e frè Laurent e la sè Wideline pral beze madanm ni, nou otorize l antanke pastè, donk e legal tou devan Dye, devan leta, donk e frè Laurent tou nou otorize w pral beze madanm ou piblikman, yon fason ke pou piblik la wè ke jodi an bagay yo chanje, a la glwa de Dye. Beze mari e madanm. Beze. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Bon, c'est bon, c'est bon, c'est li bon, li bon, li bon. Aplodi le Seigneur, aplodi. Aplodi le Seigneur, aplodi le Seigneur, aplodi le Seigneur, aplodi, aplodi. Gloire à Dieu. Donk, nou kapab chita, avan ke nou fè chanjman lòs echanj, chita, nou mèt chita. Gloire à Dieu. Nou mèt chita. Donk, nou gen ti kesyon. Nou gen ti kesyon pou marenn, parenn. Amen. Nou gen pastè Civil, pastè.